Hello, byenveni nan chanèl lan jodi an, se Caribbean Girl ki avèk nou ankò. M ap pwofite di nou bonjou, bonswa. Jodi an nou pral fè salad woz. So, pou nou fè salad woz lan, n ap bezwen kawòt, n ap bezwen bètwouj, n ap bezwen pòmdetè, n ap bezwen yon ti lèt kanasyon, n ap bezwen mayonèz, n ap bezwen fwomaj tèt bèf oubyen n ap just bezwen fwomaj, n ap bezwen poud zonyon, n ap bezwen cayenne pepper, n ap bezwen paprika, n ap bezwen yon ti lay, n ap bezwen moso magi. Sa depan de konbyen w ap fè, ok? E m ap itilize yon ti pwav. So, pou mwen kòmanse, dlo mwen te deja bouyi. Mwen just ap lave bagay yo, kawòt lan, bètwouj lan, avèk pòmdetè an pou mwen mete yo bouyi. E m ap pwofite di nou, pa kite pòmdetè a avèk kawòt la bouyi twòp, pou lè n ap fè salad la pou yo pa kraze. Bètwouj lan ap pran plis tan pou li kwit. Bezwen pwavwon wouj, pwavwon vè e pwavwon jòn. E m ap itilize zonyon also, but ou kapab itilize zonyon si w vle, men si w pa vle, ou ka chwazi pa itilize zonyon. E pou mwen kòmanse, mwen deja kale 4 grenn fwomaj, m ap mete yon ti lèt ladan li, m ap mete moso magi avèk yon ti sèl tou piti. E lè m fini, mwen pral mete li nan microwave pou fwomaj la kapab fonn avèk tout magi a. Men si ke ou pa gen microwave, ou ka toujou itilize yon fou kote ou mete li nan yon kastòl epi pou ou kapab fonn yo. E kawòt lan avèk pòmdetè a deja kwit, so kounye a m ap kale yo. E n ap wè kote m ap kale tout bagay yo, then aprè m ap vini avèk nou. Dakò, mèsi. E m ap pwofite pran tan sa a pou m di nou ke pa bliye pou nou abòne, pou nou like, pou nou comment e pou nou pataje chanèl la avèk fanmi nou, avèk zanmi nou. E pa bliye pou nou peze ti klòch lan chak lè mwen mete yon videyo pou nou kapab premyè moun ki pou jwenn li. Dakò, mèsi. E kounya tout bagay yo fin kale, mwen fin kale tout bagay yo, sa ke m ap fè kounya, m ap koupe, m ap rache yo, oubyen m ap cut them into pieces. M ap koupe yo an ti moso tou piti. Ok, so n ap swiv kijan ke m ap koupe tout nèt an ti moso tou piti. Mwen pa renmen pou yo koupe an gwo, so n ap wè kijan mwen koupe yo. Ann kontinye. E sa ke m ap di nou, se ke w ap koupe l menm jan mwen koupe l lan, fè atansyon pou pa blese men w, ok? Dakò. Mwen pral fè, m ap mete sòs la mwen te deja prepare, ki te gen fwomaj, ki te gen lèt, ki te gen yon ti magi avèk yon ti sèl lan, nan salad lan. Then apre, mwen pral mete mayonèz. Ou kapab mete mayonèz la as you go, ok? Paske ou pa vle mete twòp mayonèz yon sèl kou e ou pa vle mete twò piti. So, mete li as you go. Jan ke n ap wè, mwen ap mete yon ti kras mayonèz, then apre mwen pral mete yon ti. kras ankò, paske li deja gen lèt, m pa vle pou salad lan pat. So, kontwole kijan w ap mete mayonèz lan. Then, apre, mwen pral, lè ke mwen fin mix sòs lan mwen te deja prepare avèk mayonèz lan nan salad la ansanm, mwen ap mete zonyon an mwen te deja prepare avèk tout piman dous yo mwen te prepare deja. Kounye a, m ap mete pwav, m ap mete paprika, m ap mete yon ti cayenne pepper, e m ap mete yon ti poud zonyon. Cayenne pepper a mwen mete a, ou pa oblije si ke ou pa vle li gen yon ti gou pike. Mwen just mete li pou like yon ti, like yon ti hint. E pa anpil, ou vrèman pa pran gou pike a ladan li, but m just bezwen li gen yon ti hint ladan li, ok? So, mwen fin fè salad la, kounye a mwen fin mete tout bagay nan salad la. So, w ap goute salad la pou wè si ke li rive nan gou ke ou vle pou li. E kounye a sa ke m ap fè, mwen te reyalize ke salad mwen an pa t gen ase mayonèz, so m ap ajoute yon ti mayonèz ankò. E jan ke mwen t ap di deja, fè si ke salad la gen gou ou vle pou li genyen pou ou menm nan. Dakò? So, ann kontinye. M ap pwofite di nou mèsi paske nou te la avèk mwen nan kwizin lakay nou. Pa bliye pou nou abòne, pa bliye pou nou pataje chanèl lan, e pa bliye pou nou like and comment. Ok, salad la te vrèman gou, li te vrèman bèl. Mèsi, à la prochaine.